Kote nou? Kote nou? Kote tout moun mwen yo? Jodi a nou genyen yon gran kesyon ke n ap poze. Poukisa se Ayisyen ki pi egare sou latè ke tout lòt nasyon? Sa rete yon kesyon enkwayab. W ap wè nou se nasyon ki fè plis manifestasyon, nou se nasyon ki plis kraze peyi nou, nou se nasyon ki plis voye prezidan ale, ki plis tiye prezidan. Nou pa patriyòt, nou pa renmen patri nou. Gen anpil moun m tande k ap di se Ameriken ki kraze Ayiti, se lòt nasyon ki kraze Ayiti. Se pa vre, se nou menm menm Ayisyen ki kraze Ayiti. Ayisyen, pèp ayisyen se yon nasyon ki pi egare sou tout planèt tè a. Sa terib. Sa mande fòk nou reflechi jodi a pou nou sispann kraze, pou nou sispann brize. Nou twò egare. Se pa Ameriken ki vini li vin kraze, men se ou menm ki pran dife a ou mete, se ou menm ki pran kawotchou a, se ou menm tout tan ki nan lari k ap rele, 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 rele. Se pa vwa w yo pa tande, men se egare nou egare. Li lè pou nou ini, pou nou travay ansanm. Si yo ba w yon kòb pou al kraze brize, pran kòb la, fè yon lekòl, fè yon sant de sante. Nou twò egare, pèp ayisyen, nou egare twòp. Ouvri zye nou, li lè pou nou wè limyè. Li lè pou nou wè limyè. Nou ba ameriken pote twòp chay, nou ba lafrans pote twòp chay, se li kraze peyi, se se lòt bò. Tout tan n ap bay, pede bay lòt nasyon pote chay sa yo. Poukisa nou menm nou pa konstwi? Poukisa nou menm nou pa pran tan nou pou nou kapab regle yon bagay serye? Mwen vle di nou, nou wè kraze brize yo kote yo mennen nou jodi a, ann pran leson, ann pran egzanp, epi pou nou sispann kraze, pou nou sispann brize. Nou twò egare, nou twò egare. Sa se yon mesaj pou tout e chak Ayisyen ki va tande. Pataje l, fè l rive nan zòrèy tout Ayisyen pou yo sispann kraze, pou yo sispann brize. Ke Bondye beni nou.